Rony Colin ki se majistra Kwadèboukè, men antanke PDG radyo sa a, mèt radyo sa a, li pral ba nou detay poukisa radyo a te kanpe e kisa ki te pase, sa l te genyen kòm pwoblèm e kounye a radyo a reprann e ki objektif la e ki motivasyon radyo a genyen jodi a. Majistra Rony Colin, bonjou, kòman sa ye? Mwen salye w Senton. M pa konn si m byen pase. Wi, ou anfòm la. Mwen salye w Senton. Mwen salye Jòj. Mwen salye Leni. E mwen kontan pou m ansanm avèk nou maten an. E pou n bay rezon ki fè nou te kanpe radyo a. E avan m bay rezon an, e avan m kòmanse pale, m p ap kòmanse pale san ke m pa salye sè m, sipòtè m, zanmi m, e Liliane. E m pa p, Madam Liliane, m p ap e kòmanse san ke m pa salye Direktè Marvel. Nou konnen tou ki nan menm doulè avèk mwen. Nou pwofite moman sa a pou n di l kondoleyans. E paske nou konnen li an dèy menm jan avèk mwen. Kote li pèdi frè l, li pèdi manman l, li pa menm gen chans la, li pa menm ba l chans pou l asiste antèman yo. E nou pataje doulè a avèk li, menm lè nou menm tou nou an doulè, paske l te pataje doulè pa nou an tou ansanm avèk nou. E m pwofite pou mwen salye tout jounalis Zenith yo ki te pataje dèy la ansanm avèk mwen. Mwen pwofite moman sa pou m salye tout zanmi Rony yo ki te pataje dèy sa ansanm avèk mwen. E m pa vle site moun pou pa gen kras jalouzi, men tout moun ki te pataje dèy la ansanm avèk mwen, byen ke dèy la toujou la, nou remèsye yo pou sipò yo, nou remèsye yo pou konpreyansyon yo, nou remèsye yo pou lanmou yo te pataje ansanm avèk nou, pou yo te pwouve menm jan nou menm nou te an dèy la, yo te an dèy tou. M p ap neglije salye w Senton, Lini, e Lena, e Watson Metellus Lena, ki te toujou la avèk mwen chak jou, ki te kapab ap plere menm jan ansanm avèk nou, lafanmi Colin ki t ap pran dèy sa. Touswit aprè, n ap antre lan, aprè salitasyon an, n ap eksplike popilasyon an e kòman nou te chwazi pou nou te kanpe Radyo Tele Zenith. Mwen se yon pè de fanmi reskonsab e mwen kwè se yon dwa m gen etanke PDG Radyo Tele Zenith, si m ta gen yon pwoblèm kote pitit mwen mouri, m pa kwè avèk ki fòs, avèk ki kouraj m pral kanpe mwen menm, mwen pral alimante Radyo Tele Zenith etanke pwopriyetè l, etanke moun ki asiste jounalis li yo a tout pwoblèm, a tout difikilte yo te kapab rankontre nan lavi yo. E swa yon evènman y al kouvri, e lè yo gen difikilte a, se Rony Colin, e swa pou m alimante yo, e kèlkeswa mwayen an, e m toujou kanpe bò kote jounalis mwen yo. E m toujou asiste yo tou nan tout entèvansyon yo, nan tout sa y ap fè. Lè yo nan lari, kèlkeswa kote yo la, swa m voye yo nan vil pwovens, oubyen repòtè nou genyen ki nan lari a, korespondan nou genyen ki lan tout peyi Dayiti, nan zòn pwovens yo. Tout moun konnen, mwen te gen yon pitit m te renmen anpil, ki rele Rony Junior Colin, san malad, ki gen okenn doulè. Li te tonbe jou ki te madi e jou samdi, eskize, ki te 14 mas la, san malad. Lè yon manman genyen sa yo rele yon pitit, li pa t konnen pitit la malad, epi l al leve l pou l t al mennen yon ti frè l lan yon pwogram baskèt, e lè l leve, li wè se yon ti kadav li leve, moun ap konprann kisa sa vle di. E m ap pale pou paran ki reskonsab yo. Gen de moun ki gen dwa pa reskonsab. Men Rony Colin, m se yon reskonsab. M renmen fanmi m, m renmen pitit mwen, m renmen vi m, m renmen tèt mwen, m renmen moun ki bò kote m. Tout moun ki gen chans pou frekante Rony Colin ki bò kote m, y ap konnen mwen renmen moun. M pa janm panse mal pou moun. M toujou mande byen pou moun. M pa janm patisipe lan lanmò moun, ni patisipe lan yon reyinyon pou pèmèt yon moun mouri. Paske m toujou di tèt mwen, m pa t bay lavi, m pa gen dwa detwi lavi. M pa dwe sipòte oubyen pwovoke yon lanmò pou yon moun. Men jodi a, pou la premyè fwa, nan tout vi mwen, mwen konn sa yo rele lanmò yon pitit ou. Yon timoun ki gen menm non avèk mwen, Rony Colin Junior. Youn nan timoun, dèfwa lè m pati m al Ozetazini, ki toujou bò kote m. Ki toujou ansanm avèk mwen lè mwen lopital. Ki toujou ap mande m papi, k ap mande m konsèy, swa nan relasyon mennaj li, l ap toujou mande m konsèy, l ap toujou ap pran konsiltasyon nan men m. Ni nan biznis, ni nan tout sa l ap fè, li toujou ap mande m konsiltasyon. Rony Colin Junior se te yon antreprenè, menm jan avèk papa l, paske m pa t ba l direksyon, m te aprann li travay. M pa t aprann li vòlè. M pa t aprann li al fè kidnapin. M pa t aprann li pou l kase kès leta. Mwen te, m t ap fòme yon moun. Edikasyon m bay pitit mwen, m toujou di l mwen bay pitit mwen edikasyon mezon. Se sòti lekòl, antre yo nan pwogram spò. Se sa m toujou fè. Men jodi a, Bondye ki bay lavi a, li chwazi pou l mete fen avèk vi l. Se Bondye ki fè l. Pèsonn moun pa ta kapab fè sa. Jodi a se chak jou. Paske m sonje premye kòb Rony Colin Junior pral fè nan lavi l, li te mande manman l prete kòb la. Manman l pa t vle prete l li. M di bay timoun nan chans li. An nou prete l kòb la. Efektivman nou te ba l kòb la. Li te retounen nou kòb la e l te fè yon pwofi de 17 mil dola. Depi lò a, li antre nan biznis. Nou te gen anpil pèsekisyon pa rapò avèk pouvwa phtk, kote nou te resevwa yon lèt nan radyo Zenith ki te vini pa DHL, kote yo te resevwa, yo te voye bal ba nou avèk poud, pou yo te di nan lèt la, yo konn kote timoun yo al lekòl, yo konn kote nan ki machin yo ye, byenke se te nan machin blende. Jodi a n ap di Bondye mèsi. Blende pa t ka anpeche Rony mouri. Nou ka konprann sa. Nou di Bondye mèsi. Pitit mwen, mwen peye lekòl li, mwen peye asirans si timoun nan ta ale, li ta malad pou li, asirans maladi pou l antre nan lopital. Bondye pa t bay chans pou l te gentan rive nan lopital. Nou ka konprann sa. Bondye chwazi pou l retire l nan men nou. Se Bondye ki bay, se Bondye ki pran. Nou gen anpil dout fason Rony mouri. Pa rapò avèk batay politik m ap fè nan peyi m, mwen riske Faby Colin. Pa rapò avèk sipò m ap bay bò kote pèp sa a, mwen pèdi pitit mwen ki enpòtan pou mwen. Jodi a, gen yon tès ki fèt jiskaprezan nou poko ka jwenn rezilta. E kòm li pa t malad, nou sispèk li ka mouri nan pwazon men nou pa di l mouri nan pwazon. Nou fè anpil rezèv. N ap tann otopsi a. Jiskaprezan nou poko ka jwenn li. E nou pèdi moun ki enpòtan pou nou. Nou pèdi yon moun ki chè pou nou. M ap pale pou moun ki konn fè pitit, ki pran responsablite yo antanke fanmi. M p ap pale pou moun k ap bay fi pitit ki p ap okipe pitit. M p ap pale pou fi ki fè pitit ki jete l, swa nan yon twalèt oubyen nan yon pak. M ap pale pou fanmi responsab yo ki kapab konprann ki doulè mwen menm m ap pase. E m toujou di l, mwen remèsye Liliane anpil pou tout sipò. Li rele m de twa fwa pa jou pou l sipòte m. M pa ka seche dlo nan je manman Rony ki t al leve ti kadav sa ki konnen l te gen yon pitit ki te avè l a katrè di maten, a sizè di maten l al leve l li jwenn yon ti kadav. Sa li tris e nou p ap janm ka konprann sa. Jodi a Rony Colin li te fèt 13 desanm 1998. Li te fèt Miami. Li te fèt Miami. M fè tout sa k depann de mwen menm. Aprè presyon nou te pran e l te jimo, li genyen frè li ki se Woody Junior Colin. Jodi a, ki ap viv yon move moman. Mwen nan lakou lakay mwen, mwen oblije desann. Mwen desann, m pa ka viv anndan an. Menm si m ap kriye, m pa ka montre yo menm m ap kriye paske yo menm tou y ap kriye. Se mwen k dwe montre m pi fò nan mitan yo. M pa dwe montre m gen feblès. Men jodi a, mwen pèdi l Mwen di ankò, Bondye bay, Bondye bay, Bondye pran. Mwen te gen Rony, aprè menas la, mwen te pale avèk lekòl yo. Mwen te di, paske timoun yo te vin wè bagay la sou entènèt, yo pa t vle al lekòl. M pa t vle yo pèdi ane lekòl la. E pou anpil moun k ap di, timoun yo, timoun nan ki nan opozisyon, timoun yo aletranje. Edikasyon pitit mwen, m te toujou fè l ann Ayiti. Pitit mwen te toujou aletranje. Men pou yo antre, m te ba yo yon fòmasyon anglèz. Pou yo al nan kolèj, pou yo al nan inivèsite, fòk yo se Ozetazini yo oblije antre nan inivèsite. Nou ka konprann ki tout sakrifis mwen menm mwen fè. Men mwen di pou batay akonpanyman m te bay pèp sa. M te abandone fanmi m. Mwen pa t ba yo asistans ke m te dwe. M sonje m te pati m al Washington. M te oblije fè 2 ou 3 mwa ansanm avèk yo. Pa rapò avèk absans mwen, te manke yon pakèt bagay. Pou m te konble vid sa yo, m te oblije rete ansanm avèk yo. Men m te konnen te gen yon Ayiti ki t ap tann mwen. Te gen yon pèp ayisyen ki t ap tann mwen. M te oblije rantre. Men si m pa t konnen sa, fanmi m, jodi a la a, ki vin mennen lanmò Rony Colin Junior. Lè, pa egzanp, timoun yo te lekòl, yo vin antre, m fè lekòl la voye pwofesè vin travay ansanm avèk yo lakay mwen. E lan ane a, timoun yo te oblije fè 2 klas pa rapò avèk entèlijans yo. Lan lekòl Rony Colin Junior te pase, li te toujou prezidan klas la. Se yon moun sou tout pakou l, te toujou moun k ap felisite l pou talan l, pou volonte l. E n ap di, misye te gentan nan kolèj, li te gentan nan FEU. E li te gentan gen yon lisans an real estate, sa vle di li te toujou panse biznis. Li menm avèk tout Roody jimo parèy li. E li te gentan pran lavi a oserye sou kesyon travay, sou kesyon biznis. Alafwa y ap fè biznis, alafwa y al travay tou. Li konn minwi li al lekòl, li konn minwi 1è di maten m pral chache yo nan travay. Dèfwa, lè y al nan travay yo konn ap fawouche m. Y ap di m lè yo rive nan travay la, gen de moun nan travay kote yo ye a k ap fawouche yo ki di yo pa bezwen travay vrèman paske yo se pitit Rony Colin. Se pa paske jodi a w ta di ou gen timoun, ou ta gen mwayen epi pou enpeche yo al travay, pou enpeche yo al lekòl. Paske ou pa ka fè anyen san travay, ou pa ka fè anyen san lekòl. Jodi a, mwen di Bondye mèsi. Lefètke l ap ede fanmi Colin travèse lamè wouj sa a. Nou gen anpil pwoblèm. Nou kriye anpil, men kriye yo pa ka ranplase Rony. Kriye yo pa ka leve Rony Colin Junior. Men, sa ki enpòtan pou mwen, m ka detèmine moun ki zanmi m yo. M ka detèmine moun ki alye m yo. Paske nan moman tristès la, nan moman doulè la, malgre m t ap fè demach pou rantre Rony Colin Junior avèk fanmi m, kadav la, gen de moun m potko menm gen chans pou m wè pitit mwen, èske l mouri? Èske se yon verite Rony Colin Junior mouri? Gen de moun ki t ap mande m kilè m ap ouvè radyo a. Yo pa t mande m kilè antèman an, kilè kadav la. Jodi a m tounen yon kribich, m fè yon gran, gran bak sou anpil moun mwen te konnen ki te zanmi m. E nan tout konba yon moun kapab mennen, se fanmi w ki pi enpòtan. E jodi a, pou m reouvri radyo Zenith, pou m repran pwogramasyon, eskize, m fè yon batay avèk madanm mwen, avèk timoun mwen yo. Timoun yo gen de bagay yo di m pa ka rann li piblik. Poukisa k fè m pa yon pati ladan l? Poukisa k fè m gen tout apresyasyon sa pou moun, pou moun rayi nou pa tou? M di non. La jalousie rend les hommes méchants. Yon moun kapab jalou de ou. Lè l jalou de ou, l ka vin rayi w. Men, pa kwè nan sa. Se yon sèl moun ki ka rayi yon moun, se sèlman Letènèl. Bondye ki bay lavi a kapab e rayi w. Lè sa, ou kapab atenn. Paske m te fè yon tweet, m te di Bondye, ede m idantifye zanmi m yo. Paske ènmi m yo m konnen. Se nan zanmi w yo ou jwenn ènmi ki pa idantifye yo kòm ènmi w. Se la ou jwenn ènmi an. Se nan mitan zanmi w ou jwenn zanmi, ou jwenn ènmi w yo. Paske ènmi m yo, ènmi ki deklare yo konnen yo. Men ènmi w ki pa deklare yo, yo pi danje pou ou. Alò, majistra, nou tande premye pwopo entèvansyon, nan entèvansyon w ap fè maten an la. Deja ekip la, sitou, nou ba w anpil, anpil, sitou anpil kouraj, paske fòk anpil kouraj pou kenbe, kanpe ap pale de bagay sa yo. Mentnan, ou retrase sikonstans lanmò Rony Colin Junior, sa ki ta, ou reouvri radyo a paske ou ta pral pratikman konsantre sou ka lanmò a, pèmèt ke goumen, wè kijan w ta ka fè kadav la antre, e ki fè ke radyo louvri. Donk, an gwo, se, m ta ka di w, prensipal rezon ki te anpeche ke radyo a reprann rapidman. Wi, se sa. Paske, pa bliye Senton e Lini e Jòj, gon batay ki fèt. Pa bliye, m se yon moun ki renmen fanmi m. Rony Colin, m te di sa deja, li pa sèlman moun ki egziste. M gon fanmi tou. M gen pitit mwen. Mwen gen Dave. Mwen gen Rony ke m pèdi la, pa egzanp, m te di, Dave, lanmou mwen genyen pou li, lanmou Rony genyen pou mwen, se de moun ki pi enpòtan. Mwen mande pou ki sa k fè se Rony, pou ki sa k fè se mwen menm. E mwen mande, lè m di m mande pou ki sa k fè se Rony an, se paske pou ki sa k fè se Rony Colin Junior ki mouri. Èske w konprann? Pou lanmou mwen gen pou pitit sa, pou lanmou pitit sa gen pou mwen. E mwen menm, m ap pwofite moman sa pou m pa bliye sa, Senton. E mwen gen yon moun k rele Jout. E m gen 25 an damitye ansanm avèk li. W ap pale de Jout Joseph, premye minis lan. PM nan. Ou wè m poko pale de PM nan, m pale de zanmi m nan. Moun ke m te gen 25 an damitye avè l, menm jan m gen avèk yon pakèt moun ki nan peyi a. Men pa bliye, Jout, se pa mwen ki te mete l nan politik. M pa mete l nan politik. E se fòk mwen pale pou tout moun konprann. Jodi a m pa ka kite radyo koupe pon ki genyen ant yon relasyon zanmitay depi 25 an. Pa gen moun ki ka anpeche sa. Okontrè, avan politik, mwen menm gen kouraj pou m di l. Gen de moun jodi a bezwen lajan nan men Jout. Men Rony Colin pa bezwen lajan nan men Jout. PM nan men pèsòn moun. Rony Colin pa bezwen sa yo. Men sepandan, nan moman, mwen te gen anpil difikilte kote lè m te jwenn asistans mesye sa ki se premye minis peyi Dayiti a ki se Jouthe Joseph. Si m pa ta fè sa, m pa moun. Paske li te ban mwen tout asistans kil fo pou l te kapab pèmèt kadav la antre, pou l te kapab pèmèt fanmi Colin an antre. E atansyon, lè m di tout asistans kil fo, pou m pa asosye l avèk la. Donk, ou vle pale de demach administratif pou fasilite kadav la. Demach administratif yo ki te pèmèt mwen jwenn papye pou m te voye lotbò, epi pou m te pèmèt kadav la antre e fanmi an antre. That's it. Men m pa mete PM Jouthe nan politik, li vin jwenn mwen nan politik, mwen gen yon liy politik. E m se dènye moun pou moun ta doute ki ta konpoze ansanm avèk pouvwa phtk. M se yon viktim de phtk. M se sèl moun, moun pa, pèsòn moun pa ka pèmèt yo pou yo ta di yo ka achte Rony Colin. M ap toujou goumen kont pouvwa sa a ki se pouvwa phtk. E m di l piblikman, si yo ta gen yon alye, yo ta konnen yo ta gen yon alye ki rele Rony Colin, yo mèt detwonpe yo. Menm lan rèv, yo pa bezwen kwè avèk sa, Rony Colin. Paske poukisa? Mwen viktim de phtk. 1, men m pèdi pitit mwen la. Yo te pouse m. Timoun yo pa t ka al lekòl, m te oblije fè ba yo edikasyon lakay mwen, m te oblije kreye yon sal de klas pou yo. Jodi a men Rony Colin anba tè, Junior, li anba tè. Jodi a, m p ap santi m alèz etanke Ayisyen ki konsène pou m ta defann pèp sa a, epi m pral di tèt mwen, m pral defann pouvwa Jovenel Moïse la oubyen pouvwa phtk. Sa p ap janm fèt. Jou m ta wè m ta nan nivo sa, m ta prefere bwè yon pwazon, m tiye tèt mwen. M pa ta dwe egziste kòm moun. Lè m konstate fason pèp ayisyen ap viv, fason pèp ayisyen ap viv lan mizè, lan grangou, manman pitit pa ka voye pitit al lekòl, timoun nan pa gen dwa al lekòl, papa pitit pa ka voye pitit al lekòl, pa gen moun ki gen dwa a dyòb lan peyi Dayiti. Lè w pran egzanp yon seri de moun ki enpòtan lan peyi a, pouvwa. Jovenel la ap kouri dèyè yo. Egzanp Dimitri Vorbe. Nou konnen kòman yo menm yo pèsekite lafanmi Vorbe. Yo pèsekite pa pouvwa phtk. E jodi a, m ap pran kouraj mwen a de bra pou m kanpe, pou m batay bò kote moun ki pa ka defann tèt yo a. Jiska la viktwa final. E se sa m vle di. Donk, Majistra Colin, Jouthe pa t fèmen radyo Zenith? Jouthe pa ka, li pa pwopriyetè Zenith, Rony Colin se pwopriyetè Zenith. Kòrèk. M ap mouri, m ap byen avèk zanmi m pa ka alimante liy editoryal Zenith yo. Li pa kapab. Sèl moun ki kapab fè sa, li rele Rony Colin. E gen de moun, jodi a la, nou kapab di, ki kapab vann tèt yo. Men mwen, m p ap vann tèt mwen. M pral di yon bagay ankò. Yon mo k ap fò. Senton jodi a la, w lan mikwo a. E m mete nenpòt jounalis Zenith an defi pou l di kilè Rony Colin, se nou ki gen mikwo nan men nou, mwen m pa gen mikwo nan bouch mwen. Se nou k ap pale. Mete yon jounalis an defi pou l ta di kilè m te di pwoteje Jouthe, pwoteje Jovenel Moïse oubyen pwoteje kèlkeswa minis lan. Men lesansyèl, m p ap janm abandone pou m ta di m byen a Jouthe pou m kanpe pou m di e lan lonb m byen avè l, m pa byen avè l. Men m ap toujou gen l kòm zanmi. Men, tankou m te di PM nan sa, se pa mwen ki te mete l premye minis, m pa dwe l pwoteksyon lan radyo Zenith. M pa janm alye politik. Ou te di l sa. Yeah. E bon m di yon bagay pou m fini. Mikwo a lan bouch Senton. Li lan bouch tout moun ki te konn ap pale yo. M poko janm chita yon jou pou m di e pwoteje tèl moun mwen lan mikwo a. Si lit la vann, se Rony Colin t vann li, m vann li a jounalis yo, paske jounalis yo tou enplike lan lit pèp la. E m pral di yon bagay ankò, Rony Colin pa t achte lit avèk pèp. Mwen toubònman bay radyo m on liy. Si yon moun vle vin mache lan liy nan, ou mache lan liy nan. Men pinga yon moun di m te vann lit, sa w vann se sa w achte. M pa konnen pèp la te achte yon lit m te bon m jere pou li. Yo pa t ekri m pou yo di m vann yon lit pou yo. Rony Colin gen yon liy, yo vin jwenn mwen. Mwen chwazi pou m akonpanye pèp ayisyen an. Pou m rete bò kote moun ki pa ka viv yo, moun ki pa ka viv byen yo, moun ki pa ka manje yo, moun ki pa ka voye pitit yo lekòl, se sa l ye. Donk w ap ret nan liy. Jodi a la mwen konstate mwen anpil ipokrit. Majistra, donk w ap ret nan liy sa a? M ap ret nan liy nan. Men sepandan, n ap di, nou tout koupab. Anpil moun ki pral pran igwaz nan do yo. Paske m konn anpil dosye. E m toujou di sa jodi a la. Mwen se manm sektè demokratik la. Manm sektè demokratik la. Men sepandan, m te di yon bagay sou Theriel, m ap redi l. E Theriel, mwen salye w, mwen remèsye w pou tout sipò yo. E Danyl Valcourt, pandan m ap pale la, m ap vini, m ap tou remèsye nou. Mèsi pou asistans nou. Mèsi lefètke nou te pataje dèy la ansanm avè m. Mèsi bokou. E Eden Zeba, mèsi. Mèsi pou tout sipò nou. E konte sou Rony Colin. E jou m ta di tèt mwen m phtk, m ta nan phtk, m ap idantifye tèt mwen kòm moun phtk. E Rony Colin ap rete ansanm avèk pèp la. Nou p ap janm abandone. Nou pa janm bay yon mo de mesye pou nou bay yon lòt pawòl. Nou pa janm fè jwèt anba tab. Nou fè jwèt sou tab. E jodi a, m ap pwofite moman sa a pou m remèsye tout ansyen jounalis mwen yo, jiskaske mwen, annatandan m rive sou ka Moren an. Mwen remèsye Louko Dezi, Luckner Dezi, ki te pèmèt radyo sa a jodi a, li vin sa l ye jodi a. Zenith p ap la pou l janm kritike nou nan kèlkeswa liy nou te kapab genyen, paske nou se youn nan moun ki pèmèt Zenith genyen ekout sa. Guerrier Henry, ti frè m, nou toujou trete konsa, ti frè m. Se yon pwolonjman li ye pou Zenith. Guerrier Henry toujou kanpe bò kote m. Zenith p ap janm la pou l kritike w, pou l pale w mal. Robert Celine, m ap pale de tout ansyen jounalis ki te fè Zenith sa l ye jodi a. Fò m ta engra, fò m pa ta moun pou m pa ta pale de nou menm. Robert Celine, mèsi bokou frè m, mèsi anpil lefètke ou te kontribiye lan ekout Zenith lan pou vin fè Zenith sa l ye jodi a. Theriel Thelus, mèsi bokou frè m. Fò m ta engra, fò m pa ta moun pou m pa ta pale de nou menm jodi a. pou fè Zenith de sa l ye jodi a. Frantz Exantus, mèsi bokou frè m. Se nou menm, lè jounalis ki te gen anpil talan, ki pase nan Zenith ki fè Zenith de sa l ye jodi a. Fitzgerald Philostin, mèsi bokou frè m, malgre ou Kanada. Mèsi pou tout sipò ki pèmèt Zenith sa l ye jodi a. Patrick Chéry, mèsi bokou frè m. Mèsi anpil ou te bay nan Zenith pou fè Zenith de sa l ye jodi a. On premye seri, Osnel Jean Baptiste, frè m, pitit gason m, mèsi lan premye fwa ou te frekante Zenith FM, ou te fè Zenith sa l ye jodi a. Paske san nou menm, Zenith pa t ap sa l ye a. Paske Zenith se yon lekòl. Zenith se yon lekòl. E chak grenn jounalis ki lan Zenith, se yon grenn sipèsta ki lan Zenith. Zenith, mèsi popilasyon ayisyèn nan. Pou sa ki kwè nan mwen menm, ki kwè moun pa ka achte m. Mèsi Theriel Thelus, mwen te aprann ou te fè yon emisyon, ou te di ou pa konnen Rony Colin ou te konnen an. Eksperyans ou fè avè l, eksperyans de travay. Se pa yon moun moun ka achte, se pa yon moun moun ka jwenn. Mèsi Theriel, lè pitit mwen te mouri, ou te rele m, ou te pale avèk mwen, ou te sipòte m. E avèk anpil tristès, ou te di ou menm, ou mete w nan menm nivo ansanm avèk mwen, paske ou gen yon pitit fi tou. Si se ta li menm sa t ap rive, sa t ap grav. Wendy Phel, pwolonjman Zenith an Frans. Mèsi Wendy pou tout sipò ou bon mwen pou pèmèt Zenith sa l ye jodi a la. Mwen remèsye Elia Josier ki te Okap ke m te antre ansanm avèk li. Rony Colin, paw la, p ap janm kritike w e m pa regrèt m te fè eksperyans la avè w. M p ap janm regrèt ke m te fè eksperyans la avè w. Rony Colin, paw la, p ap janm kritike w ni pèmèt ankenn jounalis Zenith kritike w. Okontrè, nan radyo kote w ale a, m di se yon pwolonjman Zenith li ye. Radyo a, se pou Zenith li ye, paske pastè san rankin, si m te konn fè move konpòteman avè l, li pa t ap ka jodi a l gen radyo. Hérode Augustin, jodi a si m te konn konpòte m mal avè l, li pa t ap ka gen radyo. Paske lè moun bò kote m, se siksè w fè. M pa detwi moun. Chimène Sylvestre, Chimène! Mèsi. Chimène, se yon dwa w genyen. M p ap di w mèsi. Men mèsi Chimène. M p ap janm sispann remèsye Prezidan Aristide pou tout sipò moral li kapab bon mwen. M p ap janm sispann remèsye Prezidan Privert, zanmi m, mèsi bokou pou tout sipò. M p ap ka site non tout moun, Pierre Espérance, Marie Yolène Gilles, Jean Mona Métellus, Vancol Ostel, Gazette Haïti. M pa vle travay mesye yo rele Assad la, m vle pale de Gazette Haïti. Gino 7, mesye, m p ap janm ka sispann di nou mèsi. Rezo Nòdwès, Pasifik, m p ap janm ka sispann di nou mèsi pou sipò nan dèy la. Mèsi bokou. Ok, se son kounye a nou pral rive sou kesyon Moren. E m remèsye Dival e tout ekip majik la. Mwen remèsye Radyo Ibo. Tout ekip Radyo Ibo sitou lè maten an. Mesye dam m toujou tande nou. Erol Jean François, Yann-Di, m toujou tande nou. E a chak moman, lè fanmi an ap kriye anndan, mwen desann nan lakou a m chita. Se nou menm m ap tande. Mackenson Remy, m p ap janm. Lè pa egzanp, fanmi an an tristès, mwen menm mwen tande nou pou mwen tristès la pase Zenith te kanpe. E mèt Morin, zanmi m, frè m, Morin jij wi. Morin, jij Morin. Jean Wilner Morin. Zanmi m, frè w, zanmi w lan ap toujou renmen w. W ap toujou nan kè m. Pa bliye sa nou te konn pataje yo. Yo nan kè m, konte sou frè w, menm amou frè w p ap janm trayi w. Frè w p ap janm trayi w, konte sou frè w. Paske jodi a m p ap janm bliye se ou te mennen Morin Orès Jean Orès Morin bon mwen, frè m, ti frè m. Si yon moun konprann Rony Colin pral kritike frè sa ke l renmen anpil la, detwonpe w. E m p ap janm poze kesyon sou Morin pa lan radyo a jodi a. Zenith rete pou Morin. Morin rete pou Zenith, Zenith rete pou Morin. Ala engra m ta engra pou sa mesye sa fè lan Zenith FM. Pou m ta wè yon jounalis Zenith FM ap kritike. Jodi a nou konnen lemond branche yo pral tann kritik Rony Colin pral bay sou Morin ti frè l. Nou te konn chita lan salon n ap trete emisyon yo. Men Morin frè m, m ap di w yon bagay. E pou n ap defini estrateji politik nou, pou n ap defini estrateji emisyon yo. Morin frè m, ou pa t ap ka sa w ye a si w pa gen yon Rony Colin dèyè do w. Yon Rony Colin ki ta aksepte tout sa w fè. Yon Rony Colin si yon moun te kapab ba ou. Yon Rony Colin ki te prè pou l te de kèlkeswa yon moun ki te vin pale l de Morin, mwen di se konpòteman l, se konsa l kapab aji, kite l konsa. Rony Colin p ap janm kritike w, m ba w garanti sa. E pinga moun poze kesyon dosye p ap. Men ou menm, menm ou menm Maestro p ap mande poukisa Morin pa nan radyo a. Menm mwen menm m p ap poze kesyon poukisa l fè l pa nan radyo a. Li gen dwa pou l pa nan radyo a jodi a. Men se yon pwolonjman pou Zenith FM, Zenith FM se yon pwolonjman pou Morin. Kontinite. Jodi a la a, Morin, se li k ap chwazi, l ap di, a, m te fè yon erè, paske, bon, m retire mo erè a. Li fè yon chwa ke li menm, li bay eksplikasyon kòman l fè pa nan radyo a. Men Rony Colin, tankou yon seri de moun k ap mete yon seri de dout, ap rele Zenith, Jout FM, retire sa. Retire sa. Retire sa. Paske Rony pa konn vann lit la. E mwen menm, mwen te di yon bagay nan Teriel m ap redi l. Emisyon Morin te konn fè a, pa gen ankenn jounalis mwen di nan Zenith ki ka fè sa. Jounalis la ka fè yon emisyon nan stil pa l. Stil Morin an inik. Morin, zanmi m, frè m, ti frè m, tankou je mwen menm, paske travay w ap fè a, n ap fè menm travay. Pwolonjman Zenith. Ou p ap janm jwenn Zenith sou wout ou. Ou p ap janm jwenn sa. E m ap di w bon siksè nan SCH 2000. Ou wè m tou fè yon pwomosyon pou SCH 2000. E mwen menm, mwen gen yon emisyon mwen te konn fè, li rele Chita Tande. E m ap di sa piblikman, m gen yon frè m rele anpil, renmen anpil ki rele Henri Guerrier. M p ap santi m fème san ke m pa di se li ki vin avèk non Chita Tande a. Henri Guerrier te gen kouray, li pral nan radyo Mega, li kreye yon lòt non pou l al nan radyo Mega. E m sonje lè m ap enstale, m pral rive sou Ostel wi. Ostel te toujou rete avèk menm sajès la. Rete moun ou ye a pa chanje. E Henri, Guerrier Henri vin enstale Morin, Jean Oreste Morin pou mwen nan radyo a, nan Chita Tande. M pa antre nan pwoblèm e Henri Guerrier avèk Jean Oreste Morin, m pa antre ladan l. Paske lè yo te de bon zanmi, m pa konn kisa l ye. Men, m pral di pou Henri Guerrier, Henri Guerrier se yon moun. E m ap di sa jodi a la. Zenith rete pou Henri Guerrier tou, jiska lamò. Kèlkeswa liy politik Henri Guerrier te genyen. Sa se bagay ki gade l. Se sèl bagay ki kapab fè m brize liy mwen an, paske m pa pral pale de Morin nan sans sa, paske Morin gen menm liy avèk mwen. Paske liy nan se mwen ki te kreye l. Jodi a gen de moun ki kapab kritike Henri Guerrier, mwen menm Rony Colin, pa rapò a liy li. Menm jan mwen menm mwen gen kritik pa m. Mwen sonje pouvwa PHTK sa a te voye Lasè vin double emisyon Henri a ankò nan se mwen t voye l. Mesye toujou gen teknik an Ayiti. Toujou gen fake an Ayiti. Nan radyo pa m nan ankò, kote mwen menm mwen an opozisyon avèk PHTK, se kòmsi mwen trete ansanm avèk Lamòt epi vin double emisyon Henri a. Henri di mwen, PDG, gon bagay k ap pase nan radyo a la ou okouran? M di se kisa l ye? Li di apa m parèt la m jwenn Lasè nan radyo a. M di waw, kote w jwenn avèk sa w di a? M di Henri ou serye? Henri tèlman wè m nève, Henri di m mèt kite m ap jere sa. M te gen anpil jounalis ki te kite radyo a. Henri Guerrier sa a jodi a la, li fèmen Chita Tande, li pa al fè Chita Tande. Kòm tren matinal se emisyon fa radyo a, li desann nan tren matinal, li vin fè tren matinal. Se Henri Guerrier sa a tou, avèk Chimène Sylvestre, ki pote moun bon mwen pou nou refè tren matinal aprè depa Theriel, fò n di sa. Paske Theriel Thelus, jounalis pa m nan, te fè anpil bagay paske l te vin rive nan yon moman e tout moun te fin ale, te rete Theriel sèlman nan radyo a avèk Henri Guerrier. Theriel Thelus t ap fè tren matinal, Henri Guerrier ap fè chita tande. Lè Theriel vin ale, Henri Guerrier desann, li vin fè tren matinal. Epi l fè ekip la. M te gen Lini, e mwen te gen pitit la, Blondine. Blondine, mwen te gen Fitzgerald, Henri Guerrier al kontinye avèk chita tande. Lè Henri t ap kite radyo a, li te di m li pral kotche Eric Jean Baptiste. Li te vin lakay mwen, li diskite avèk mwen. M di Henri, èske w panse se yon bon chwa? Li di li pa vle, pandan l ap pale, epi li konnen mwen menm m ap sipòte Moïse Jean Charles, li pa kòrèk pou li menm li rete, li ale. Sètalò, pandan l vin ale, li chache l bay tèt li yon direksyon. Nou toujou rete zanmi.